sa pa mwen. Oh, hey! Ban m di w bagay. E kou s on chen la? E kou s on pa moun la? An vle di a kilè sa m vin jwenn ou k ap fè aksyon sa mwen joure ti sè m nan tandiske ou menm ki te ap fè tout aksyon yo la? Mwen menm cheri, ou pa tande m ap di l pa fè m sa. Ou tande ap e rizè pa fin pale la kòman w di l pa fè sa bon m tande tout bagay m te dèyè pòt la wi m te dèyè pòt la m t ap tande tout bagay wi kòman w santi w pou gen ti sè m nan kay la pou w ap file l tandiske w ap pran tèt mwen pou m panse se li menm k ap fè aksyon yo poutan e ou menm ou konn sa k pase m ap fout ou deyò la ban mwen fout ou deyò. Deyò menm, fout ou deyò. Cheri, ou pa ka, men cheri fò tande cheri. Pa di m cheri, pa fout repete mo sa. Si w te, si w fin te cheri ou pa t ap file ti sè m. Pou sè m, fout ou deyò la, tande kalezo, fout ou deyò. Kòman se fout ou deyò, m pa la avè w, fout ou deyò la. E nou pa moun, nou menm gason nou pa moun. E chen nou ye. Fout ou deyò la. Kisa w pral di m? Fout ou deyò la. Fout ou deyò. Cheri, eskize m tande sis. Ok, ok, ok cheri. Pa kriye, pa kriye. Gade ki yon gason chen mesye. Pa kriye bebe, pa kriye.